Si w ap viv Brezil e w fè pati moun ki gen difikilte, ki ta renmen konnen kòman ke w kapab telechaje kanè travay dijital la sou telefòn ou, oubyen w kapab fè l online sou òdinatè w, donk videyo sa fèt spesyalman pou ou. Men avan menm ke nou antre anndan videyo sa, m ap mande w yon sèvis. Si w pa t ko abòne ansanm avèk chanèl sa, eseye fè sa, paske m ta vle devlope yon relasyon ansanm avèk ou, kote ke ou p ap pèdi youn nan videyo ke m ap poste yo. E m kwè ke videyo ke ki poste yo, yo itil ou, yo ede w. Donk eseye fè sa. Gen anpil Ayisyen ki fèk vini Brezil e gen anpil lòt ki gen yon ti tan nan peyi an tou ki gen anpil difikilte pou ke yo fè kanè travay dijital lan sou telefòn yo. E difikilte sa pèmèt ke anpil fwa y ale nan sibèkafe brezilyen pou ke y ale fè kanè travay dijital la. E sa konn rive pandan ke y ale fè kanè travay dijital lan, donk brezilyen sa yo fè erè nan non yo oubyen nan dat de nesans oubyen nan CPF yo. Poukisa? Paske pa bliye brezilyen yo gen yon difikilte dè ke li annafè ansanm avèk ayisyen. Pou ke li site non w oubyen pou l ekri non w, li gen anpil difikilte. Sa pèmèt li, li fè erè nan non w lè ke li pral ekri l oubyen nan non manman w oubyen nan non papa w. Donk se sa k fè m ankouraje tout ayisyen ki ta vle fè kanè travay dijital lan, eseye gade videyo sa e atravè videyo sa ou p ap bezwen al pase mizè nan sibèkafe ankò e w ap kapab fè kanè travay dijital la pou kont ou san ke w pa bezwen okenn moun ede w. Ann ale ansanm, m pral montre nou de A a Z kòman ke nou kapab fè kanè travay dijital la. Mèsi. Pou ou ki pral fè pwosesis sa sou laptop oubyen sou òdinatè w, donk gen yon link m ap lèse nan deskripsyon videyo sa pou kapab gen aksè pou ansanm avèk sit lan pou ke ou tonbe dirèkteman sou platfòm pou fè anrejistreman sou Carteira Digital. Donk eseye prete anpil atansyon, nou pral fè yon tutoriel ki senp e fasil pou ke tout moun kapab fè kanè travay dijital lan pou kont yo. Ann ale ansanm. Premye bagay nou pral fè, nou prale sou Google. Yon fwa ke nou fin antre sou Google, mwen pral antre link lan ke m genyen deja. Yon fwa ke mwen fin kole link lan la, epi m ap sèlman fè enter. Yon fwa mwen fin fè enter mezanmi, m ap tonbe sou paj sa. Yon fwa w fin tonbe sou paj sa, n ap desann pi ba, n ap wè yon kote ki make Quero me cadastrar. Donk n ap sèlman klike sou Quero me cadastrar. Yon fwa ke ou fin klike sou li, ou ka remake li ouvri paj kote ke ou pral fè anrejistreman. Donk gen yon eksplikasyon m ta vle ba nou nan paj sa pou ke nou tout nou kapab konprann. Dè ke li fin ouvri nan fason sa, fò w prete atansyon. Poukisa? Gen anpil moun ki pral wè li make CPF, li di w la pou mete CPF ou, ou pral dirèkteman mete CPF ou. Men non, se pa konsa ke l fèt. Pou ke w mete CPF ou, fò ke ou se yon moun ki gentan fè anrejistreman deja. Men si se pou la premyè fwa ou prale fè li, donk, mwen pral montre w ki kote ou pral bezwen klike pou fin fè anrejistreman. Lè kounye w fin fè anrejistreman, paj sa, dè ke li ouvri devan w, w ap kapab mete sèlman CPF ou, epi w ap gen aksè ansanm avèk kanè travay ou a. Si toutfwa se sou telefòn w ap fè pwosesis sa, w ap sèlman ale sou Play Store, w ap telechaje Carteira de Trabalho, Carteira de Trabalho Digital, epi w ap telechaje aplikasyon sa. Lè w fin telechaje aplikasyon an, kounya la, w ap jwenn paj sa k ap ouvri devan w. Se menm bagay la, kit se sou telefòn, kit se sou òdinatè, se menm bagay lan l ap toujou ye. Ok, nou prale ansanm. Pou vi ke se pou la premyè fwa mwen pral fè l, m ap klike sou Crie sua conta. M ap klike sou sa. Donk, nou ka remake ti paj sa ki ouvri devan m nan la. Nou gen Banco do Brasil, Internet Banking, número do CPF. Sa ke n ap bezwen se nimewo CPF la. N ap klike sou nimewo CPF la. Donk, pou moun k ap fè l sou telefòn, petèt enfòmasyon sa ka pa parèt. Men se si, menm lè se sou telefòn, enfòmasyon sa l ap parèt pou ou. Yon fwa w fin klike sou CPF, ou ka remake premye etap lan li ouvri devan w. Donk, nou ka remake konbyen etap ki genyen pou ke nou tèmine pwosesis lan. Nou gen etap 1, nou gen etap 2, nou gen etap 3, epi nou gen etap 4 lan pou ke nou tèmine. Yo vrèman fasil, men fò w prete anpil atansyon lè w ap fè pwosesis lan. Ann ale ansanm. Donk, la yo mande w pou ke w mete CPF ou. Nou pral mete CPF la la, san pwoblèm. M ap mete CPF mwen. Yon fwa ke m fin mete CPF lan, m wè CPF mwen nòmal, m pral mete non konplè. Ok, non an kòrèk. Yon fwa ke ou fin mete CPF lan, epi ou mete non an konplè, w ap klike nan ti kare sa ki fè konnen ke ou li e ou dakò ansanm avèk tèm ke yo ba ou yo. Men avan menm ke ou klike nan ti kare sa, n ap wè yon ti kare ki anba ki make non sou robo, ki fè konnen ke ou pa yon wobo. W ap klike nan ti kare sa. Dèfwa gen kesyon yo poze, ou oblije reponn kesyon yo poze w lan. Lè w fin reponn kesyon yo poze w lan, w ap klike pou kontinye. E si toutfwa nan espas sa gen yon enfòmasyon ou pa ta konprann oubyen gen yon kesyon yo poze w pa ta konprann, ou kapab klike sou bouton sa ki se pular pou w ale nan yon lòt kesyon ankò. Donk de tanzawot, toutfwa ou pa konprann sa yo di w lan, w ap pular pou ke yo kapab ba ou yon lòt ankò jiskaske w konprann epi w ap fè sa yo mande w la. Donk la nou ka remake yo mande m pou ke mwen klike sou eskalye yo. Chak ti kare ki gen eskalye ladan l, m ap klike ladan l. Anpil fwa w konn chwazi epi li pa bon, yo ba w yon lòt. Men kanbyenmenm w ap aksepte youn kanmenm. M pran sa, m pran sa, epi m pran sa. M verifye. Donk nou ka remake yo aksepte l. Yon fwa ke yo fin aksepte l, m ap klike nan ti kare anlè sa. Lè w fin klike nan ti kare anlè sa, w ap desann, ou prale sou kote a la ki se avançar. Epi w ap klike pou avanse. Donk ou gentan pase premye etap lan, ki se etap 1 an. Kounya la, ou prale nan dezyèm etap lan. Dezyèm etap la la, ou ka remake yo poze 3 kesyon. Premye kesyon an, yo mande w ki premye an di non manman w, e dezyèm kesyon an yo mande w ki jou ke w fèt, epi twazyèm nan yo mande w nan ki mwa ou fèt, e dezyèm nan yo di w ki jou ke ou fèt. Donk nou pral eseye reponn kesyon sa yo la, nou pral eseye gade nan dokiman pou ke mwen gade kesyon sa paske enfòmasyon yo pa pou mwen, se pou yon moun ke m ap fè l. Donk m pral eseye gade enfòmasyon yo pou ke mwen kapab mete enfòmasyon kòrèk, pou ke m pa fè erè. Nou prale. Donk yo mande m premye non manman la, lè m ap gade premye non manman, se Clarissa. Ok. Mwen chwazi premye non manman. Yo mande m nan ki jou moun sa fèt. Donk m gade ki jou. Jou an se, ok, m chwazi jou an la. Epi, gade m wè. Ok. Lè ke ou fin chwazi 3 kesyon sa yo, w ap avanse. Men youn nan bagay m ap di nou, prete anpil atansyon dè ke nou pral reponn 3 kesyon sa yo. Anlè la yo di w, Qual é o primeiro nome da sua mãe? Ki premye non manman w? W ap chwazi premye non manman w. E dezyèm nan la yo di w, Qual é o seu dia de nascimento? Nan ki jou ou fèt? W ap chwazi jou an. E twazyèm kesyon yo di w, Qual é o seu mês de nascimento? Nan ki mwa ou fèt? W ap chwazi mwa. Yon fwa ke ou fin chwazi enfòmasyon li kòrèk, epi w ap avanse. Ou prale nan twazyèm etap la. Donk, kounya la, lè nou rive nan twazyèm etap lan la, nou ka remake yo di w, Para ativar sua conta, enviaremos um código para você. Pou ke nou aktive kont ou an, n ap voye yon kòd ba ou. Como conferir recebê-lo? Kòman ke ou ta vle resevwa kòd sa pou konfime? Donk, la yo ba ou email, epi anba yo ba ou SMS. Gen yon videyo mwen fè deja kote ke mwen ansenye kòman ke ou kapab kreye yon email senp. San ke ou pa nan tèt chaje, ou kapab kreye yon email trè trè senp. Donk, si toutfwa ou ta vle gade videyo sa, mwen ka toujou lese link lan nan deskripsyon videyo an pou ou, pou ke ou kapab gen aksè ansanm avèk videyo sa. E anba ou gen yon lòt opsyon ankò, kote ke yo di yo kapab voye kòd sa ba ou pa SMS. Si toutfwa ou gen yon telefòn, ou konnen telefòn nan li fonksyone, sim nan pa bloke, sim nan an fonksyon, ou kapab toujou mete nimewo telefòn sa. Pou mete nimewo telefòn nan, nou ka remake gen 2 ti boul devan la. Gen 2 ti wonn. Premye an se pou email, si m ap chwazi email, epi dezyèm nan se sou SMS. Donk mwen menm m pa vle antre nan lojik email lan, m ap pran SMS lan ki pi senp paske m konnen nimewo telefòn mwen an li ok, li pa gen okenn pwoblèm. M ap klike nan ti won nan la. Yon fwa m fin klike sou li, nou ka remake gen yon ba despas ki gentan parèt pou ke mwen mete nimewo telefòn mwen an. M pral mete nimewo telefòn mwen an, epi m ap avanse, epi y ap voye yon kòd sou telefòn ou an pou ke ou kapab konfime. Nou prale. M ap mete nimewo telefòn mwen an. Ok. Yon fwa ke ou fin mete nimewo telefòn ou an, ou prale nan avansa, ki se avanse. Mwen avanse. Donk la yo mande m pou ke mwen mete kòd lan yo voye sou telefòn mwen an. Donk, m prale sou telefòn mwen an, epi m ap pran kòd lan pou ke mwen mete li nan espas la pou ke m kapab konfime. M ap mete kòd lan kounya, m gentan resevwa l. Ok. Yon fwa ke ou fin mete kòd lan la, w ap sèlman avanse. Donk nou ka remake yon enfòmasyon anba ki vrèman enteresan. Kisa l ye? Si toutfwa kòd lan ou pa resevwa l, yo ba ou yon dezyèm opsyon anba pou ke ou revoye kòd la yon lòt fwa ankò. Sa vle di ou pa gen okenn mache prese dèyè w. Si toutfwa ou pa resevwa kòd lan sou telefòn ou an, ou doute, w ap kapab klike sou Reenviar Código pou ke yo reanvwaye kòd lan pou ou ankò. Donk, kòm mwen m gentan resevwa kòd lan, m ap sèlman ale sou Avançar. Yon fwa ke m fin antre sou Avançar, nou ka remake m gentan antre nan katriyèm etap lan la ki di m Cadastrar Senha pou ke mwen anrejistre modpas. Donk etap sa son etap ki mande anpil atansyon. Poukisa l mande anpil atansyon? Modpas la se yon modpas pèsonèl, ou pa sipoze bliye l. Kisa pou m fè pou m pa bliye modpas mwen an? Konsèy m kapab ba ou pou pa bliye modpas ou a, nan moman w ap fè pwosesis sa, eseye mete yon papye avèk yon plim sou kote w pou ke w ekri tout enfòmasyon ou genyen yo pou ke w pa bliye yo. Lè w fin ekri l nan yon ti papye, ou kapab ale nan bouyon telefòn ou, nan nòt ke w gen sou telefòn ou an, ou kapab ekri li. Oubyen si w gen lòt kote ke w gade, an di, choz ke w genyen yo, trik ou genyen yo, ou kapab toujou ekri enfòmasyon sa yo yon kote ke w konnen li p ap pèdi. Paske, toutfwa ou pral bezwen monte sou kanè travay lan, se ansanm avèk CPF ou epi modpas sa ke ou pral gen aksè andedan kanè travay ou a. Epi gen yon lòt enfòmasyon ki ekstrèmeman enpòtan m pral pataje ansanm avèk nou. Men m ap montre nou dabò, pandan ke m pral antre modpas lan, enfòmasyon sa ke m pral pataje a. Mwen pral mete modpas mwen an kounya la. Modpas mwen an se, m ap fè l parèt. M pral mete modpas la. Nou ka remake, se 2 espas yo ba ou pou mete modpas lan. Lè w fin mete l la, w ap repete menm modpas sa ankò anba. Donk, piga w mete yon modpas nan premye pati, epi nan dezyèm pati, ou mete yon lòt modpas. Se menm modpas lan w ap mete. An nou mete premye modpas lan. Premye modpas lan, se Brezil, ok. Ok, mwen fin mete modpas mwen an. Nou ka remake kisa yo di anba. Yo fè m konnen senha fraca, sa vle di modpas mwen mete an li fèb. Poukisa yo fè m konnen ke modpas mwen an li fèb? Se paske chak fwa ou pral mete modpas sou nenpòt aplikasyon li a, sou nenpòt platfòm li a, li toujou bon pou ke modpas sa w ap mete an, premyeman, fò ke li gen yon lèt majiskil, e dezyèmman, fò ke modpas lan, non w oubyen prenon w pa ladan l, oubyen dat de nesans ou, ou pa mete l ladan l. Poukisa? Paske pou yon moun pirate kont ou, li fasil dè ke se non w ou mete ansanm avèk dat de nesans ou. Se sa k fè li toujou bon lè w ap kreye yon modpas, se vre li ede w yon fason paske w toujou sonje l, dat de nesans ou p ap janm bliye l, non w ou pa ka bliye l, paske se pou ou li ye, li ede w, li fasilite w, men li pa bon pou ou yon lòt kote. Donk se sa k fè li bon lè w ap kreye yon modpas, evite mete non w oubyen prenon w. Li toujou pi bon lè w kreye yon lòt non, lè w kreye yon lòt nimewo ou akonpanye ansanm avèk non sa ke ou mete a, san ke w pa mete non w, san ke w pa mete dat de nesans ou. Donk, nou ka remake, mwen mete modpas lan, pouvi ke l se yon modpas ki fasil, yo di m ke modpas lan li fèb. Donk, nou pral eseye kreye yon modpas. Kounya la, n ap wè yo fè nou konnen ke modpas sa li forte. Y ap fè nou konprann ke modpas lan li fò, modpas lan li bon. Ann ale ansanm. Donk, nou ka remake pou B miniskil lan sèlman, yo ka fè m konnen modpas mwen an li fèb. Nou pral remete modpas la ankò. Donk, la m ap retire B miniskil lan. M ap mete yon B majiskil. La ankò, m ap fè menm bagay la, m ap retire B miniskil lan, m ap mete yon B majiskil. Donk, kisa nou remake? Nou ka remake, yo gentan fè m konnen ke modpas mwen mete an kounya li fò, paske modpas lan, m kòmanse li pa yon lèt majiskil. Se sa k fè, nenpòt lè nou pral mete yon modpas sou nenpòt platfòm ke nou itilize, swa Facebook, swa Yahoo, nenpòt ke l ta ye a, depi yo mande nou pou n kreye yon email, e nan email sa a, yo pral mande nou pou nou kreye yon modpas. Lè n ap kreye modpas lan, toujou prete atansyon avèk enfòmasyon sa a, e m kwè ke l ap ede nou anpil, anpil. Ok, m fin kreye modpas mwen kounya la, li bon, li kòrèk, m ap sèlman konkli. M ap sèlman konkli. Yon fwa w fin klike sou konkli, w ap fè yon ti tan, nou ka remake, sistèm nan balanse epi anrejistreman m nan li gentan konplè, li gentan ok. Kounya la m fin fè anrejistreman m nan, m ta renmen ouvri kanè travay mwen an. Kisa m ap fè? Pou m ouvri kanè travay mwen an kounya kòm yon moun ki gentan fè anrejistreman, m pa bezwen al fè tout pwosesis m sot fè an la pou ke m al fè anrejistreman ankò. W ap senpleman antre modpas CPF ou an dizon nan espas sa, epi lè w fini w ap mete modpas la w te kreye an, epi w ap gen aksè sou kanè travay dijital la. Atansyon! Premye enfòmasyon pou nou pa janm bliye, se modpas lan. Dezyèm bagay, nan modpas lan, pa bliye premye lèt lan ou te mete nan modpas lan, li te majiskil. Si toutfwa w ap mete l ou pa mete l majiskil, ou p ap gen aksè pou moute sou kanè travay lan. Se sa k fè fò w prete anpil atansyon dèke w ap kreye modpas lan epi lè w bezwen monte sou kanè travay la. Dèfwa w ka panse ke, a, email m te kreye an pa bon, jan m te fè anrejistreman li pa bon. Poutan se ou menm k ap fè erè nan fason w mete modpas lan. Oubyen dèfwa tou fè erè nan CPF lan. Prete anpil atansyon. Prete atansyon. Ok. M ap mete CPF lan la kounya. CPF lan. Ok, m fin mete CPF lan la. M ap avanse. Nou ka remake la, yo mande m pou ke mwen mete modpas lan. M ap eseye gade modpas lan pou m wè si l kòrèk. Kounya m pral mete modpas lan. Ok. M ap mete modpas lan la kounya. Epi, yon fwa ke ou fin mete modpas lan, w ap klike sou Entrar. Vwala. Yo fè m konnen ke gen yon erè nan enfòmasyon ke m mete a. Donk, m pral gade pou m wè kote erè sa li pwodui. Kote erè sa li ye. Donk, erè a se nan modpas la. Nou prale ankò nan modpas lan. Ok, nou remete modpas la ankò, epi nou klike sou Entrar. Donk, nou ka remake kounya la, m mete enfòmasyon kòrèk, paj mwen an, li gentan ouvri. Kanè travay mwen an, mezanmi, li gentan ouvri, m gentan gen aksè sou kanè travay mwen an san pwoblèm. Donk, yo gentan di m la, seja bem-vindo. Yo gentan swete m byenvni sou platfòm nan. Èske nou la? Donk pou moun kounya la ki itilize telefòn, nan espas sou kote an la, nou pral toujou wè yon ti kare. Si toutfwa nou ta vle mete foto nou sou kanè travay la, nou kapab senpleman klike sou ti kare sa k ap la, epi n ap kapab ale nan galeri telefòn nou oubyen galeri e n ap kapab antre andedan òdinatè nou pou ke nou chwazi nenpòt foto pou ke nou ka mete sou kanè travay nou. Donk mwen espere ke videyo sa li te edew. Pa bliye ankò yon fwa, lèse yon like epi lèse kòmantè sou nenpòt sa ke ou ta vle konnen de nouvo epi map pote yon nouvo kontni pou ou poum kapab edew. Mèsi anpil ou menm ki te asiste videyo sa. Tchaw!